Pati pitit Desalin, ansyen senatè, ansyen kandida a la prezidans, Jean Charles Moïse, apre l te kritike a tout fòs li e te kriye viktwa daprèzavwa l rive kraze, daprè sa l te di, akò Montana a, ebyen li menm li te di ke yo pa t gen reprezantativite pou yo te kapab vini fè yon pwopozisyon sòti de kriz konsa, ebyen li menm li fè yon pwopozisyon inilateral pou kont li, apre divès konsiderasyon li fè sou kriz sosyo politik peyi a ap travèse. Apre tou li te pran lari avèk patizan n yo, nou konnen leve kanpe kont sistèm bankè la, leve kanpe kont sektè ekonomik, e kote li te bay moun yo de zam pou yo atake yon seri de moun, ladan yo dènyèman, dènye entèvansyon l te fè se manchèt, e l t ap chèche adrès moun ki nan gouvènman, e sa ki pran de mezi selera, n ap pale de gouvènman Ariel Henry a, byen antandi, ki merite e pou gen kondanasyon nan sans pa pou y al chèche kay minis yo pou al dechouke yo, men genyen yon pozisyon moral ki dwe pran kont yo pou sa yo fè a e sa yo kontinye ap fè. Donk li te mande tout sa semèn pase a, anplis de sa tou nou konnen li te mande pou yo atake e bank yo, tout sa yo, ebyen kounye la li vini fè pwopozisyon pa l, sa l rele Konsèy Tranzisyon Pèp Souvren, KTPS, ki gen ladan 9 manm ki ta dwe pran pouvwa a, ki soti nan kad rezolisyon pa l la pou ta dirije peyi a pou yon lane. Alatèt pitit Desalin nan, Senatè Moïse Jean Charles fè konnen konsèy sa a, l ap gen ladan l kòm prezidan Doktè Eugenia Romain, e ansyen senatè, prezidan Sena Edgar Leblanc Fils, e kòm vis prezidan, ak 7 lòt manm ki se ansyen manm Konsèy Elektoral Pwovizwa Jacéus Joseph, Val Jean Elie, Jacobins Bordenave, e jounalis Peguy Jean, avoka tou, e Thierry Moncoeur, e Jean Reynaldo Léonard ak Jérémie Dupont. Se sa l deklare yè nan yon konferans pou laprès li te bay nan otèl Le Plaza sou Channmas. Ansyen senatè a, ansyen kandida a la prezidans nan, e ki raple divès travay konsèy sa li menm li mete sou pye pral genyen pou fè pou dirije tranzisyon an, e selon li menm, depi konsèy pa l la li nonmen an rive nan tèt peyi a, n ap site, e se lapè total kapital.